Kèt, fò m rele patwon an jodi a, li te di m kòb la ap tonbe jodi a, jan m bezwen lajan la. Konbyen kat m gen sou telefòn nan la? Gad yon radòt! A m pa gen minit sou telefòn nan? Yè m mete 50 goud pap padap epi, oh, kiyès ki boule l? Kounya la m pral achte pap padap toujou la wi. Tòti! Tòti! Wi tonton. Vin m pale w. Oh, ki bagay pon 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 pon? Met machin nan la wi sou mwen ap pon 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 an. Yon pap padap m pral voye w achte pou mwen nan boutik pi ba a. Sa pap padap la? Pap padap pou w ka mete minit sou telefòn pou w ka pale avèk moun sou telefòn. Ok. M pral voye w achte 50 goud pap padap pou mwen. Mwen, èske li pa plis? Wè, ay 50 goud li ye tande. 50 goud pap padap. Fò m ta ekri nimewo a pou ou wi. M ekri nimewo a. Ou pap konnen non la. W ap nèk bay papye a paske m konnen w pa konn li. Wi. Wè, w ap nèk rive, w ap nèk bay papye a konsa. Epi w ap bay 50 goud la, w ap di ou vin achte pap padap. Epi y ap mete pap padap la sou nimewo sa, tande. Kounya pou w ale, m ap tann ou kounya wi. Wi. Woy, sa w fè la toujou? Bon, bon pa banm veso m pote. Pap padap konn achte nan veso? Wi. 11 points have been.